Bien-aimés dans le Seigneur, mwen kontan pou mwen avèk ou pou yon lòt videyo. Kote ke nan videyo sa mwen pral pale de ki rapò ki genyen antre fidèl e lenfidèl, antre limyè e tenèb. Mwen te pwomèt nou depi nan premye videyo ke mwen te fè lè mwen t ap pale de 3 tip de moun ki ap viv sou tè sa, mwen te ouvri yon parantèz kote ke lè mwen te rive nan òm animal oubyen òm natirèl, kote ke mwen, lè mwen te di nou ke se son de moun ki edike, ki save, ki ranpli de gwo fonksyon, epi mwen te di ke se jan de moun sa yo ki pa gen espri Bondye nan yo menm, ki san entèlijans, ki ap anseye nan lekòl, timoun nou yo, tou sa. Mwen te pwomèt nou pou m te pale depi nan premye videyo an, men mwen genyen opòtinite an pou m pale de sa nan videyo sa. Ankò yon fwa, se sèvant ou, Sè Fabienne, zanmi ou, sè ou, ki avèk ou ankò. Mwen di Bondye mèsi dèske li pèmèt ke mwen kapab vivan toujou, m ap respire toujou, m ap viv toujou, e mwen ka ap pale toujou, m ap pale de pawòl Papa mwen. N ap jis fè yon kout priyè, paske ou konnen ke nou pa kapab fè anyen san Seyè a, san prezans li nan lavi nou. Anyen pa bon lè l pa la. Adorable Père Saint, bon Papa m ki nan syèl la, mwen beni non w. Seyè, mwen egzalte non w, mwen mayifye non w, mwen ba ou tout glwa, tout onè, lwanj ou menm sèl merite. Mwen di w mèsi pou gras ke ou fè nou, nou ap viv toujou. Mwen leve non w byen wo, mwen egzalte non w, mwen mayifye non w. Mwen di w mèsi pou gras ou nan lavi nou. Mwen mande w padon pou fot mwen, Seyè. Nan minit sa, Seyè, kote ke mwen pral pale de pawòl ou, Seyè. M ap mande w tanpri, Pè, debati m konplètman de mwen menm, de panse pa m, de sa m konnen, afen ke w kapab itilize m. Paske w pa janm itilize moun ki konnen. Se moun ki pa konnen ke w itilize. Nan minit sa, Pè Sen, m ap mande w tanpri, pran kontwòl. Pran kontwòl bouch mwen, pran kontwòl panse m. Pale afen ke chak moun ki va gade videyo sa Seyè yo kapab jwenn yon pawòl ki pou yo ede yo nan fason y ap sèvi w, nan fason y ap mache avèk ou. Se kri kè m, m priye w nan minit sa, nan non presye non Pitit ou Jezikri ki vi ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn. Byeneme, mwen kontan ankò yon fwa pou mwen avèk ou nan yon lòt videyo e mwen toujou di w ke a chak fwa w gade yon videyo, ou genyen dwa pou kòmante, ou gen dwa pou pote yon sijesyon, ou gen dwa pou pataje l a yon zanmi w, a yon fanmi w, kèlkonk, ke lè w fin tande, ou wè pawòl sa kapab ede yo. Nou pale avèk ou nan yon langaj ki trè fasil ke w kapab konprann. Nou pa vini avèk oken gwo mo, jis pou kapab konprann. Mwen pral fè yon lekti ansanm avèk ou, ke lekti sa, excuse me, lekti sa ke nou ap jwenn, se nan 2 Korentyen chapit 6, vèsè 14 e 16. 2 Korentyen chapit 6, apati de vèsè 14 a 16. Li di, Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger. Car quel rapport y a-t-il entre la justice et l'iniquité? Ou qu'y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Quel accord y a-t-il entre Christ et Bélial? Ou quelle part a le fidèle avec l'infidèle? Quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles? Car nous sommes le temple du Dieu vivant, comme Dieu l'a dit, j'habiterai et je marcherai au milieu d'eux, je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. Byeneme, chapit sa, 2 Korentyen 6, chapit 6, vèsè 14 a 16, nou li 14, 15 e 16. Sonje ke depi nan premye videyo an, jan ke mwen te deja di, mwen te ouvri yon parantèz. Kote ke parantèz mwen te ouvri an, se te men ki jan de moun ki ap anseye nou menm lè kretyen, o pwen de vi edikasyon nan lekòl, depi timoun yo piti pou jiskaske laj nou rive. E Bondye pèmèt ke mwen ap pale de sa, se paske gen yon kriz. Yon kriz ki genyen lè w ap gade nan tout asanble nan kominote nou yo, nan mond evanjelik nou yo, nou wè ke toujou gen yon kriz kote ke anpil paran ap plenyen e de pastè ap plenyen kòmsi jèn yo, sitou nan tan sa, yo pa rete nan asanble yo, yo nan tout bagay ki pa bon. Gen anpil paran, timoun yo koz yo mouri avan lè, paske gen paran ki tèlman envesti nan timoun yo, epi lè yo wè gen paran ki menm arive fè plizyè travay pou bay timoun yo sa yo gen bezwen, epi pou wè timoun sa yo vin tonbe nan dwòg, timoun sa yo vin tonbe nan lesbyèn, nan tou sa, nan anpil bagay ki pa bon. E nan kominote nou yo, pa sèlman nan kominote nou yo, nou ta kapab di nan mond evanjelik lan, kèlkelanswa ras, se menm kriz lan ki genyen, se yon pwoblèm ki trè grav, ki trè grav. Men, souvan, sa ke mwen tande, mwen toujou tande de lidè kote ke k ap fè jèn, k ap ankouraje paran yo pou yo mennen jèn yo vini, kòmsi vini nan jèn yo, pou yo vin priye pou Bondye kapab ede. Men pandansetan, byeneme, sa ki vrèman koz pwoblèm nan, li pa janm manyen. Se kòmsi w ta di, ou gen yon maleng nan yon bra oubyen yon maleng nan yon kote nan kò w kèlkonk. Maleng nan toujou rete la, ou vle geri, men maleng nan pa janm swanye, pa janm gen ti alkòl ki pase sou li, pa janm gen de pansman ki fèt, pa janm gen de medikaman yo ba li pou sa ki pou geri li. Epi w ap wè maleng nan rete la. Byeneme, se yon pwoblèm ki vrèman grav. Jan mwen di w lan, pastè kriye nan bagay sa, evanjelis, dyak, kèlkelanswa pòs ke w te okipe andedan yon asanble, e menm manm, tout moun nan menm panye. Men jan mwen di w lan, se yon pwoblèm ke li ye, men lidè avan yo, nan tan avan yo, yo pa vrèman reyalize, se kòmsi Espri Bondye pa t janm revele yo sa ki koz pwoblèm sa a. Ebyen, jodi a, mwen gen opòtinite pou m ap pale de sa, pa selon mwen menm, men anba enspirasyon de Dye, pou m di, pwoblèm sa a, se yon pwoblèm, se lidè nou yo ki koz. M ap di l e m ap redi l, pwoblèm kriz sa se lidè yo nan sektè evanjelik lan ki koz. Antanke de doktè, antanke de gran pastè, de bishop, kèlkelanswa non yo genyen an, men pa t janm gen ladan yo ki pou ta panse avèk pasaj sa ke mwen sot li an nan 2 Korentyen 6 apati de vèsè 14, sitou nan vèsè 15, 14 et 15, kote ke 15 lan li di w, Quel accord y a-t-il entre Christ et Bélial? Ou Quelle part a le fidèle avec l'infidèle? Quel accord? Kisa yon akò ye? Lè w fè yon akò avèk yon moun, li gen rapò pou avè panse. Se yon sòt de konfòmite, ou vin konfòme w Èske Bondye vrèman rele nou antanke nou menm ki se kretyen, nou menm, pa bliye mwen te di nou, mo kretyen an, li mansyone pou la premyè fwa nan Actes des Apôtres, apre Jezi fin ale, ou konnen disip yo, yo te rete, Jezi ki te di yo pou yo pa deplase, pou yo rete a Jerizalèm, pou yo kapab resevwa le Sentespri. Sentespri te desann sou moun, e disip yo. Fason kretyen yo, yo te vin ap konfòme yo, fason yo te aji, se menm jan Kris te konn aji, se sa k fè yo vin rele yo kretyen, paske yo wè se menm sa Kris te konn ap fè an, yo ap fè tou. Se la mo kretyen an soti. Men èske Bondye se sa ke li vle pou nou? Lidè yo, èske se sa Bondye vle pou nou menm ki se limyè lan? E si m ta ale depi nan Jenèz avèk ou, lè Bondye te bay Adan lòd pou li domine, pa bliye lè sa a peche potko rantre, se te avèk Espri Bondye pou l te domine. Men nou wè nan tan sa n ap viv lan la, se payen yo, moun ki san entèlijans yo, se konsa apot Pòl di l wi, lè w li nan Efezyen 4, m ale l aprè, vèsè 18, kote ke li konpare moun sa yo, lòm, animal, kòmsi moun ki pa gen Kris, yo san entèlijans, yo pa gen entèlijans Bondye nan yo menm, yo pa gen konesans Kris nan yo. Se moun yo kòmsi ki ap viv jan yo vle, yo fè jan yo vle, jan mwen te deja mansyone li nan videyo lè m t ap pale de 3 tip de lòm nan. Òm animal lan, oubyen òm natirèl lan, se moun yo ki pa vle tande pale de Bondye, se moun yo ki pa gen espri Bondye nan yo menm. Se moun yo, tankou lè yon moun ap pale yo de Bondye, pou yo menm se fou ke w fou. Lè w li nan 1 Korentyen 12, nan 1 Korentyen 2, eskize m, nan 1 Korentyen 2, vèsè 13, an m li li la pou ou a. So, se konsa ke vrèman vre yo panse. Se konsa vrèman yo panse. Men kòman nou fè antanke kretyen, mezanmi, kòman nou fè? Kòman nou fè? Kòman nou fè nan tonbe nan yon pwoblèm konsa? 1 Korentyen 2 vèsè 14 lan, li di w, men l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'Esprit de Dieu, car elles sont une folie pour lui, et il ne peut les connaître parce que c'est spirituellement qu'on en juge. Paske òm animal lan, lè w ap pale l de Bondye, se foli. Men, apot Pòl mansyone li trè klè nan 2 Korentyen 6 lan. Ki rapò? Èske nou menm antanke kretyen, moun k ap swiv Kris, èske nou ta dwe kòmsi nan lekòl payen yo? Se yon pwoblèm ki grav. Se yon pwoblèm ki grav. Jan mwen di w lan, gen anpil paran ki kriye, gen ki arive mouri. Lè pitit yo tonbe nan yon seri de bagay ki grav. Imajine w. Lè w gen yon jèn, ou gen yon timoun ki li lekòl depi nan pre-K, nan jaden danfan, yo pa nan lekòl kretyèn. Moun k ap anseye yo, se òm animal lan, se òm natirèl lan, moun ki san entèlijans yo, moun ki pa vle tande pale de Bondye yo, moun kòmsi lè w ap pale yo de Bondye se tankou w se yon fou, yo gade w tankou yon moun ki fou. Moun ki san entèlijans yo, entèlijans yo obskirsi, li vwale, li bare avèk yon vwal. Se yo menm ki ap anseye pitit kretyèn ki se limyè mond lan. Nou pa wè nou malad? Nou pa wè nou gon pwoblèm ki vrèman grav? Oken lidè yo pa t panse avèk sa? pou de pastè mete ansanm pou nou te gen pwòp lekòl nou, depi nan jaden danfan pou jiska nan inivèsite? Epi apre sa, n ap fè ti pèp lan fè kòve vin priye. Vini, vini, mennen nan jèn nan, vini. Mennen nan jèn nan. Vini, mennen timoun yo vini nan jèn nan. Lè yo vin nan jèn nan, yo pa menm sou sa menm. Paske lè w ap gade yo vrèman vre, andedan asanble an, le pli souvan ki sa w jwenn? Y avè yon telefòn nan men yo, sa pa enterese yo. Ou menm paran ki gen yon timoun ki al lekòl, ou wè ki toujou kenbe, tankou lè m di reyisi, m pa baze reyisit lan dèske li devni yon doktè, dèske li devni yon enfimyè, dèske li devni yon avoka. Payen an ap di pitit li reyisit nan fason sa. Men lè pitit ou reyisit, se lè li kenbe levanjil lan. Se lè l ap mache dan la sentete. Se lè sa ou te anseye l depi lè l te piti an, menm lè li vin granmoun, li marye lakay li, li toujou kenbe levanjil sa e l ap pase l bay pitit li. Se sa k rele reyisit. Men se byen malere, anpil fwa mwen wè, anpil paran, yo kanpe pou y ap temwaye dèske pitit yo gradye kolèj lan, l gon doktora, men yo pa kanpe pou yo temwanye lè yo wè pitit yo ap preche levanjil, lè yo wè pitit yo gen krent pou Bondye, lè yo wè pitit yo ap mache dwat avèk Dye. Nou vrèman gon pwoblèm. Ou menm paran ki gon timoun, ou wè ki reyisi kenbe levanjil, se leve men w anlè chak jou di Bondye mèsi. E pou m di w sa, paran sa, se pa konsa non pitit li an reyisi. Se paske l jene, li te, li, se te yon Jòb. Nou konn istwa de Jòb. Jòb, lè pitit li sòti, li priye, l mande Bondye padon pou yo paske l pa t konn kisa yo te fè deyò a. Paran wè gen pitit yo. Pastè, evanjelis, dyak, dyakonès, manm ki gen pitit yo, ki fèt, ki al lekòl, ki reyisi, ki devni de, ki gen de metye nan men yo, ou wè ki toujou kenbe levanjil la, k ap sèvi Bondye byen, se paske l te toujou ap jene di Bondye gras. Si l pa t yon moun ki te nan lapriyè, ki t ap jene tout tan, pitit li an pa t ap reyisi. Lè m di l pa t ap reyisi, li t ap vin doktè an, se vre wi. Li t ap vin enjenyè an, se vre wi. Li t ap vini enfimyè lan, se vre wi. Men kisa? Li pa t ap nan levanjil ankò. Li pa t ap kontinye sèvi Bondye ankò. Li pa t ap ni gon samdi pou l al legliz, li pa t ap menm gon dimanch pou l al legliz, pou l ale nan yon asanble. Bagay konsa pa t ap enterese l. Se al travay vini. Pandansetan li te fèt, li te reprezante o tanp. Se nan legliz li fèt. Se konsa. Nou vrèman gen yon pwoblèm. Youn nan bagay ke nou pa reyalize, se ke nou ap viv nan yon mond, nou wè kote ke Jezikri nan Jan 17, li te fè priyè sa a. Li te beni non Bondye pou moun li ba li yo, pou tout sa l ba li yo. Li te mande Bondye, li di Bondye, m pa mande w, Papa, pou retire yo nan mond lan, men pou prezève yo. Si Jezikri ki Dye, e l te nan, li te sou tè a, li wè pwoblèm ki genyen, li konprann li konsa. Si se pa t priyè sa a, mwen ak ou pa t ap la non. Paske ke w pa konnen, depi w ap, depi w nan levanjil w ap sèvi Bondye, enmi an pa vle wè w. Oh, Satan le dyab pa vle wè w menm. E Satan se yon espri li ye. Konnen byen nan mond sa w ap viv lan, li gen ajan l nan mond lan. E Satan p ap dòmi. Li travay 24 sou 24. Li gen ajan l nan mond lan k ap ranpli fonksyon l. Moun animal sa yo. moun natirèl sa yo. Paske se de kan li ye, se byen mal. Si w wè yon moun di w nöt, se paske l pa konnen pa gen nöt. Se swa w nan byen an oubyen w nan mal lan. Se nan ki kan w ye. Li trè klè. Moun sa yo, mwen di w deja, moun animal natirèl yo, se moun se pa lasyans yo mache, se lasyans ki bòs yo, se nan lasyans yo kwè, yo pa kwè nan egzistans Bondye. Men, se yo menm ki ranpli de gwo fonksyon, se yo menm k ap fè, se yo menm k ap pase de lwa, k ap pran de lwa, se yo menm ki alèv, k ap fonksyone, biznis yo, tout bagay, se yo menm. Men pandansetan nou menm, pitit nou nan lekòl yo. Se yo ki pwofesè pitit nou k ap anseye. But kisa y ap anseye? Wi, yo gen konesans imèn nan, se vre. Y ap anseye. Men kisa w expect lè w gen yon timoun nan sal de klas li petèt se li menm sèlman ki di li se yon kretyèn. Ou gen dwa se de twa. Epi gen 15. Nan sal de klas, gen dwa gen 15, 17, menm 20 elèv. Gen dwa se twa, gen dwa se youn, gen dwa se de. Kisa w panse? Ou panse tout lòt sa yo ki anime pa espri mond lan, pa Satan ledyab ki kontwole mond lan. Epi grenn pa w lan li menm, ou expect kòmsi lòt yo p ap enfliyanse l? E l poko menm gon matirite espirityèl? Kisa w expect? Gen ladan yo ki arive fimen. Gen ladan yo ki arive fè depresyon. Ou konnen, lè ou menm antanke paran, w ap abiye yo, mete jip sou yo pou y al lekòl, epi lòt kamarad yo ap ri yo. Gen ladan yo, swa yo mete pantalon an nan valiz yo pou y al lekòl, lè yo rive nan wout yo, yo retire l. Oubyen yo tèlman, sa tèlman ba yo pwoblèm, yo tèlman ap kriye, lè yo vin lakay lan, yo toujou ap plenyen, ap kriye, paske se yo ki diferan. Men si nan sektè evanjelik lan, nou te gen pwòp lekòl pa nou, menm jan pèp jwif lan fè l. Jwif lan fè l paske yo se yon ras eli. Yo se yon sasèdòs wayal. E menm jan m li nan pasaj sa a, ki rapò, mezanmi, ki genyen? Èske nou dwe fè akò, nou dwe konfòme avè yo, nou dwe menm jan avèk yo? Non. Nou te dwe gen pwòp lekòl pa nou. Ban m di w, nan lekòl la, lè pitit sè Fabyèn, pitit sè entèl, pitit frè entèl, yo tout nan lekòl la ansanm. Nou a, timoun yo abiye menm jan. Gade, yo santi yo byen. Yo pa gen lòt k ap fawouche yo dèske yo gen rad, dèske yo gen jip sou yo, paske yo tout sanble. Yo tout sanble. Yo gen menm inifòm. Yo tout sanble. Yo pa parèt endiferan. Yo pa parèt. Kounye a timoun pa nou yo, nou vle leve yo nan fason sa a. Poutan, lekòl la, la majorite an pòt, yo oblije ap eseye pou yo fit in, pou yo rantre tèt yo, pou yo vin sanble a lòt yo. Pran stil lòt yo. Lè yo lakay yo, pantalon yo nòmal, kwè yo nan lekòl la, yo desann li jiskanba. Paske yo vle sanble, montre yo sanble a lòt yo. Paske lòt pa timoun mond lan, yo fawouche l, jan l abiye. Lè l gen rad lan, yo di l li granmoun. Gen ki menm konn arive, oh yes, gen ki konn arive bat lòt timoun fason yo abiye. Paske yo di sa e pa teni lekòl, ou menm w ap eseye pou w leve timoun ou yon fason. Sa m vle fè w konprann, ou menm, e sa k fè ou menm ki gen opòtinite pou gade videyo sa a, Pataje l avèk yon paran. Pataje l a lidè legliz ou an. Fè sa. Menm se nan Messenger voye l ba li. Mwen twouve yo vrèman mechan. Yo pa t janm reyalize ke se sa l ta pral pwodui, kòmsi lidè yo pa t janm reyalize se sa l t ap pwodui. Byenke genyen kèlke ti legliz kretyen e lekòl kretyèn, wi, sa se yon lòt pwoblèm ankò, men yo toujou byen chè. Tankou ann Ayiti, gen anpil lekòl kretyèn. Men anpil fwa, w ap jwenn gen paran tou k pa voye yo ladan l. Paske yo toujou ap chèche lekòl ki gen gwo non, gen gwo renome, ki se yon lòt pwoblèm. Sa m vle fè w konprann, si nou se kretyen, nou dwe montre sa. Si nou se kretyen, nou dwe fè ladiferans. Si nou dwe kretyen, nou dwe yon pèp ki apa. Fò tout moun kapab wè nou apa. Gen yon fason nou dwe ye. Nou pa ka nan melanj. Nou nan mond lan se vre. Men nou pa kapab melanje a mond lan, menm jan apot Pòl t ap pale avèk kretyen Efèz yo, l t ap di yo sa, byeneme, fò nou fè ladiferans. Yes. Fò nou fè ladiferans. Li, li, non, li pa bon. Li pa bon. Li pa bon ditou. Epi apre sa, n ap ankouraje paran yo vini nan jèn, vini avèk timoun yo, vini jene. Pandansetan, nou pa t janm reyalize, yon fwa ke timoun yo nan lekòl monden yo, se sa l, se rezilta sa, nou pa t janm reyalize se sa l ta pral pwodui. Gen anpil pastè ki viktim. Nou ta fòme des associations, des pasteurs, des leaders, pou nou gen pwòp lekòl nou, nou gen pwofesè nou, moun ki konn lapawòl, nou son limyè, pou nou klere nan mond lan, pou nou trase egzanp, pou nou montre, tout sa se fason ou preche levanjil, pou nou montre mond lan, yo kapab wè nou diferan. Yo di sa pou jwif yo, men pou nou menm. E pou nou menm? Nou pa pèp Izrayèl tou? Ou ka di m non, ou pa t nan esklavaj, ou pa t ann Ejip ann esklav. Men Bondye pa t retire w nan esklav peche. Ou pa fè pati de pèp Izrayèl lan tou? Wi, ou fè pati de pèp Izrayèl lan. Jwif yo fè l, ou ta dwe genyen l tou. Ou sipoze gen pwòp lekòl kretyèn pou pitit kretyen yo kapab ale, menm jan Jwif yo fè l, toupatou nan tout peyi kote ke yo ye, yo yon pèp ki apa tout moun wè. Se konsa w ta dwe ye tou wi. Sispann di w pa Jwif. Ou se Izrayèl pa lafwa. Menm si w pa t nan esklavaj, e dayè, antanke pèp nwa, ki pèp nwa k pa t nan esklavaj? Ki pèp nwa k pa t nan esklavaj? Di m, ki pèp nwa k pa t nan esklavaj? Ki kote Bondye pran w? Ki kote Bondye pran w? Ou te esklav peche. Ou pa t esklavaj, ou pa t nan esklavaj, men gran, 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 gran paran w te nan esklavaj. Nou tout se desandan. Nou fè Bondye wont. Nou fè Bondye wont. Anpil, anpil nou fè Bondye wont. M ta renmen nou pran ti konsyans. Pran ti konsyans. Paske nan mond lan n ap viv lan, Satan ap gouvène, men Bondye, menm jan gen Trinite, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, e konsa tou, Satan gen Trinite pa l lan tou. Ok? Satan gen Trinite pa l lan tou. Lè an rive pou nou sispann fè pèp Bondye yo fè kòve nan lapriyè. Gen anpil priyè n ap fè se kòve, sa t fè pa janm gen rezilta. Ou pa wè toutotan n ap di mennen yo vin priye epi se pi mal l ap pi mal. Kounye a anndan legliz, anndan asanble yo pa vrèman, pa gen jèn ankò non. Pa gen jèn. Menm si w te anndan asanble an foul, parèt nan yon reyinyon de jenès. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. Se te sèvant ou. Se te sè Fabienne.